Yeah, Mistè Darel, kontinye sou menm tèm kredi a, m te ka di nan, ou menm ou konn ou itilize l anpil, ou viv de li, ou dòmi, m ka di sa akoz paske mwen, e business partner m ye, Non, misye nan bank li dòmi. Nan bank li dòmi. Koz m konnen ke kredi fè anpil pou ou. Ou like, an gwo, ki enpòtans kredi genyen menm ou menm k ap viv isit lontan epi k ap fè biznis, ki enpòtans kredi genyen menm lè w sou tè Ozetazini? E ou menm ki fenk ap kòmanse nan biznis ou, mwen pale ansanm avèk anpil jèn. Chak jou mwen pale avèk anpil jèn, sa vle di nou etabli anpil, anpil LLC nan sistèm nan, nou ede anpil jèn kòmanse LLC pa yo. Lè ou vini avèk ide a, premye bagay nou pale de li se kredi. Pou ki rezon? Paske nou pa ka ap di w pou al ouvri yon LLC e ou pral fè biznis, ou pral reyisi nan peyi an san ou pa gen kredi. Paske bank yo, pou yo asepte w antanke patnè, premye sa yo gade se kredi score. So, menm avan ou panse pale de, ou panse de kreye biznis ou an, gade kòman ou ka amelyore sitiyasyon kredi an avan. Mwen menm, si m te bank, m ta renmen gen de patnè ki solid, tankou m konnen mwen gen konfyans nan patnè sa yo, si mwen envesti lajan avè yo, mwen, lajan an p ap pèdi. Paske lè bank lan gade kredi report lan oubyen l gade kredi score lan, li ka deja detèmine èske moun sa kredib ase pou nou prete l kòb pou fè biznis. Paske lajan bank lan pral prete yo, se lajan kliyan yo ye. Nou menm k ap viv isit Ozetazini, m pa konn pou lòt peyi yo koz m pa viv nan plizyè peyi, m vin isit trè jèn. Kredi se fondasyon lavi w. Si w pa gen anyen, ou ka fè anpil bagay avèk kach, se vre. Kounye a, a ki volim, a ki limit, ke lè w gen kach, li gen yon limit. Kredi a san limit. Nou menm jèn k ap tande m ki fenk vini oswa nou menm ki la deja. Premye bagay m ka di nou de kredi, se yon bagay ke yo pa aprann nou lekòl. So, lèske yo pa aprann nou lekòl, most of the time, nou panse ke li pa gen enpòtans. But which is, m te ka di w ke sa se kle lavi a. M te ka di w tout building sa w ap gade, ou desann downtown, machin k ap kouri nan lari a, tout sa w gade, kredi. On job ou gen pou gen yon job, on bon job, yo tcheke kredi w. Ou pral di kòman yo tcheke kredi w, gen sa yo rele hard inquiry, gen soft inquiry. So, ou ka di, non, lè m t al travay, yo pa fè l, yo fè soft inquiry. Pou asirans machin ou, asirans kay, ki nenpòt asirans lè, yo tcheke kredi w. Tout sa w ap fè, yo tcheke kredi w. So, nou menm ki pa konn kisa kredi a ye, m te ka di w, an gwo, m ka di w, nimewo, li soti apati de 300 a 850. But, on lòt bagay ankò, sa k pi enpòtan, e pa score a, e pa nimewo a ki enpòtan. Ou ka gen 750 ke ou pa ka fè anyen. Ke nou konn sa se vre. Koz rezon ke kredi a fèb. Andedan A1QA sa fè nou fè sa yo rele credit analysis, nou credit analyzer pou nou konn egzakteman ki pwoblèm ke ou gen nan kredi w, menm si ke ou fenk ap kòmanse, depi ou gen bank account, ki nenpòt sa ou kitan, depi ou gen sosyal, otomatikman gen kote pou nou fè analysis la, pou ka byen kòmanse, e men ou menm ki te gentan kòmanse deja, nou menm pou nou ka aranje l pou Gen anpil moun tou, n ap di, gen anpil moun ki fè erè nan kredi yo. Se pa fòt yo, se paske yo pa konnen. Pwoblèm edikasyon, edikasyon kredi. Because edikasyon kredi an, paske l pa janm fèt. So, ou jwenn anpil moun ki nan kominote nou an k ap soufri akoz de kredi. Kredi ka detèmine nan ki zip code ou rete. Ok? So, nou pa pral menm di w konsa, e vin fè biznis lan, epi nou pa nou menm nou vle ba ou enfòmasyon an, dekwa gen erè ou te fè nan tan k te pase an pou sa pa repete. Paske si n ap pale de kominote, n ap pale de richès nan kominote an, n ap pale de biznis, premye bagay lan nou konnen li se kredi li ye. Se pa senpleman pou nou ranje kredi w, goal nou se pa pou nou ranje kredi w. Goal nou se pou nou edike w de kredi an. Travay pou yon lòt jenerasyon, jeneralman. Egzakteman, paske gen anpil moun la, espesyalman jenerasyon fenk vin la, yo kòmanse fè anpil timoun. E paran sa yo pral bezwen achte kay. Ou konnen ou p ap ka achte kay san ou pa gen yon bon kredi. Wi, ou ka achte yon kay. Pa vre? Ou ka achte yon kay, men ou ka fè tout lavi w w ap peye plis ke yon moun ki gen bon kredi. So, sa k fè li enpòtan, jounen jodi a, nan tout sa n ap fè, nan biznis nou, lakay nou, nan fanmi nou, eat, sleep, kredi. Eat, sleep, kredi avèk biznis, guys. Kòrèk. E pou m ta ajoute avèk sa Mistè Darrell di a, donk, gen yon bagay isi ki gran anpil tou, so fò n etènize sou sa. Gen yon bagay yo rele antouraj. Anpil, m rankontre anpil nouvo jèn ki antre isi e ki toujou ap rele Peter. Peter, san m pa dekoupe w, repete sa w di ankò, antouraj. Antouraj. Depi w tonbe nan yon move antouraj, otomatikman w viktim. Paske m ka di nou, m gen yon tonton m ki te nan peyi a depi 1980, e de 1980 jiska 2024, 2024, m ka di, de septanm 2024, misye achte yon kay. Poukisa? Misye pa janm gon bon kredi. M ka di premye Zoom misye tande m ap swiv nan fòmasyon m t ap pran pou kredi, Aprè m fin swiv la, misye just rele m, li mande nan ki bagay dyab w ap foure kò w la. Otomatik, m tou mete m nan pozisyon, penpòt lè m ap swiv Zoom yo, m soti swa m ale nan McDonald's, swa m ale nan Starbucks, m swiv Zoom yo san misye pa konnen. Anfèt, antouraj yo fin avè nou anpil sou do. Lè moman rive Black Friday, nou konn sa trè byen, achte fè bwat voye Ayiti, gaspiye kredi, yo pa peye yo, kredi yo vin mess up, yo fè tout tan yo nan, swa nan chanm apatman y ap peye kay. Donk se yon bagay ki kraze nou anpil. Egzakteman, men yo menm tou, se sa nou pale tou, yo gen anpil nan moun yo se enfòmasyon yo jis pa t genyen. Se sa k fè jounen jodi a nou wè nou menm se enfòmasyon nou vle bay moun yo oubyen nou jèn moun yo pou yo pa fè menm erè yo ok. So paske tout sa n ap fè sou sistèm nan whether menm jan m di nou n ap fè ouvri yon biznis oubyen n ap achte yon kay jan kredi an li afekte nou chak jou nan lavi nou. So nan biznis fòmasyon ke nou fè pou kliyan yo, nou pa senpleman montre yo, hey, ou gen yon ide, n ap ede w devlope ide a, men ann gade tou kòman ou ka aprann itilize kredi w yon fason pou li pa afekte w nan biznis ou. Paske ou ka gen yon ide biznis epi ou vle kòmanse alèd de kredi w, ou pa ka fè wonn dèpòt because li pa fasil, espesyalman nan kominote pa nou an, pou ta jwenn, ok, pou n ta di peer lending, yon zanmi ap prete w lajan pou w kòmanse. Ou wè sa m di w lan? Because zanmi an tou, petèt li pa nan pozisyon pou ede w. So, se sa k fè li enpòtan nan fòmasyon ke nou bay pou swa rive nan, soti nan biznis fòmasyon an, e soti antre nan kredi, antre nan business management online nan, jiskaske nou rive nan achte kay, se sa k nou pale de enpòtans kredi an an premye. Paske pa gen youn nan pati sa yo ke n repete la ki ka fèt san kredi. Alright, so, ankò, men kisa l ye. Guys, ou menm k ap swiv emisyon sa, ki nenpòt kote l ye a, ou abòne avèk chanèl la oswa swiv paj lan, koz sa l vin, kisa l vin ye? Enfòmasyon ke m te ka di ke nou menm ke nou pa t gentan jwenn, ki fenk vini nan peyi a oswa ki te deja la deja, ke m te ka di w pati finans lan, kredi espesyalman ke yo pa t edike nou lekòl, sa se devwa A1Q pou make sure ke chak paran ayisyen, timoun yo konprann kisa yo rele kredi. Swiv paj sa, swiv paj sa silvouplè. Chak moun nou yo ta sipoze pran yon credit analysis. Credit analysis lan, e m ap kite Trazil pale plis de sa, kisa l ye, se yon kredi report, se pa senpleman, se kòmsi yon report kat de tout sa k fèt nan kredi w depi lè w te kòmanse, ki ka ede w konprann tout sa, tout data ke ou pa konprann. So, m panse kredi analysis lan se yon bagay tout moun nèt ta sipoze konn li. Konn, ta sipoze kapab li yon credit analysis.